Yon gwo bout salitasyon espesyal a chak moun ki pral gade videyo sa maten an. Mwen swete kè nou kontan menm jan avèm paske lè yap dechouke bandi, lè yap derachinen bandi, se fyè pou nou tout. Paske si pa te gen bandi nan peyi Dayiti konsa, chak moun tap gen chans chita lakay ou, chita nan peyi w, regle biznis ou. Gen anpil moun ki se inivèsitè ki fè tout etid yo. Gen moun ki gen metye nan men yo men ki pa ka rete nan peyi a akoz de bandi. Ebyen jounen jodi a mwen vin pale nou de Izo Vilaj de Dye. Mwen vin pale nou espesyalman avèk pèp Vilaj de Dye a. Pèp Vilaj de Dye a se yon pèp m ka di w se yon pèp ki bandi menm jan tankou Izo. Paske si pa gen soutirèz pa ka gen vòlè. Imajine w yon nèg k ap fè zak malonèt, k ap fè zak sal. Pèp la soutire l, pèp Vilaj de Dye soutire l nan sa l ap fè a. Izo 5 segond pa te dwe nan peyi sa ankò. Nèg sa yo bay twòp latwoublay nan peyi a. Nèg yo enpeche moun viv. Nèg yo enpeche moun manje. Nèg yo gen blòk lajan y ap met sou do yo. E pa nenpòt lajan non, lajan ameriken y ap met sou do yo. Se 5, 6 blòk lajan, pandansetan pèp la grangou. Imajine w, oke. Izo Vilaj de Dye gen tout lajan sa yo. E pouki moun Vilaj de Dye pa rich? Yo renmen l konsa, pouki pa fè yo rich menm jan avè l? Pouki pa pran swen yo? Se yo menm ki bezwen Izo men Izo pa bezwen yo. Mwen menm espesyalman si m te lapolis m t ap antre nan Vilaj de Dye, m t ap fè ravaj, m pa t ap bezwen konnen ni inosan ni koupab paske m itilize tout kòm bandi, kòm moun sal, kòm salte. Paske yon sèl moun anndan Vilaj de Dye pa ka ap mete latwoublay. Men m konnen gon Bondye k ap gade. Menm si se pa jodi, menm si se pa demen, lapolis ap mete men sou misye kanmenm. Paske nèg sa bay twòp pwoblèm nan peyi a. Ti makak te ouvè kò l plis ke Izo. Li te konn toujou di lapolis pa ka rive sou li. Lapolis pa ka mete men sou li. Li te sèl, li te panse li se sèl chèf. Li se sèl kòk chante. Ebyen, apa nou jwenn solisyon an? Lapolis fout misye 4 pat do laj. Ebyen zanmi m, m ba w sa pou garanti, pa Izo a dèyè. Anèl te fè plis toujou. Te gen Odma ki te panse li se sèl wa. Mezanmi, poukisa nou pa bay peyi a yon chans mesye? Poukisa se nou k ap detwi pwòp lakay nou? Jodi a si yon Ayisyen antre an Repiblik Dominikèn ap pran imilyasyon, ap travay pou granmesi pou yon ti kras kòb, se nou menm ki koz. Ya se nou menm ki koz. Se nou menm ki pa ba yo chans pou yo viv nan peyi yo. Moun nan te ka gen yon ti kòb, li travay, li al fè yon ti biznis. De twa jou fò l kouri kite l. Gen moun ki gen bèl kay yo, ki kite kay yo, k ay viv lòt kote, k ap kouche atè, k ap mal dòmi, marengwen ap manje yo. Pandansetan, lè yo lakay yo, y ap viv yon vi ki liks. Mesye, bay peyi a yon chans pou peyi a mache, mesye. Nou mechan. Nou mechan, mesye. Ki kè nou gen? Nou fin gen milyon nan men nou, men poukisa mesye nou pa kite sa nap fè a? Izo ou son atis, ou konn chante, ou ka fè yon pakèt bagay ou gen talan, men poukisa ou pa bay pèp la yon chans pou pèp la viv? E menm si ou pa ta vle bay pèp la chans, m konnen kanmenm pèp la ap pran libète yo nan men w. Paske bwa kale a gen pou antre nan mouda w kanmenm. Bwa kale a gen pou tonbe nan mouda w kanmenm ou mèt kwè m zanmi m w ap bay peyi a yon chans. Zanmi m, si w potko fè pati de fanmi Kòl Enfo a, tou fè sa. Abòne a chanèl la, kite yon kòmantè pou nou. Se sèl fason ou ka ede nou fè travay la rive pi lwen.